janm bliye lè w avèk yon moun, li mèt te fè 100 bagay ki bon. Men si li ka rive ex se paske l te fè anpil bagay ki pa ka fè nou viv ankò. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Yon ex toujou rete ex. Pa janm bliye ou avè l te gen yon vi. Anpil pwomès te fèt, youn te gen espwa nan lòt. Bagay yo ka vin vire men okòmansman se bèl vi ki te genyen. Donk li t ap mye apre separasyon nou pou chak moun rete nan bò pa yo pou evite. Pa janm bliye lè w avèk yon moun, li mèt te fè 100 bagay ki bon. Men si li ka rive ex se paske l te fè anpil bagay ki pa ka fè nou viv ankò. Se paske gen bagay ki fèt ki pa t dwe fèt. Se paske nou youn ka desi lòt pafwa. Pa lapèn pou gen kominikasyon pou n ap sòti pran bagay nan men lòt. E si w vin gen yon moun nan vi w, toujou aranje w pou w bliye ex la byen bliye. Pa kite ex okipe lespri w. Pa kite l vin bay moun ou gen nan vi w la pwoblèm avè w. Pa janm ba yo bò, inyore tout moun ki sòti nan vi w. E viv kounya ak moun k ap fè w souri a. Pa janm kite yon ex panse li toujou posib pou n tounen. Pa janm kite yon ex panse san li tout bagay fini tèt chaje. San li pa gen vi ankò. E menm si w ta vin ak yon lòt moun, nou separe. Pa fè alizyon ak ex ou. Paske si w tounen l ap fini misyon li te kòmanse nan vi w la. Toujou jere vi w pou pa nan si w te konnen. Paske nan di si w te konnen, twòp remò ka tiye w. Toujou aranje w si w ap kite pou pa regrèt anyen aprè. Pou pa di lanmou pa egziste. Gen moun ki nan vi w ki prale paske misyon li fini. Vi a gen twòp sipriz pou w ap fokis ou sou moun ki ale. Prepare w e ouvri kè w pou sa k ap vini an. Depi l ex, li o pase. Sa vle di li ekspire. Ann pran lavi nou an men. Ann sispann ap pèdi tan pou granmesi. Gen valè. Yon moun ki kite w se pa lafen dimonn. Sa k di w se te moun pa w la. Pa janm bliye, yon ex ap toujou rete yon ex. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo. M renmen w anpil. A la pwochèn.